Bonswa, bèl. Ou menm? M kwè m di w pa met pye w devan pòt kay mwen la ankò. C'est pour toi. Je suis désolé. Hein? Sa sa w vini kòm agiman pou vin mande ekskiz ou a? Gade lè je chèch la non. Gaëlle, m te ba w on ti manti, m vin avèk. Kòmanse pa demaske w devan pòt kay la la, tande. Jesifra gon pwogram l ap fè nan la pépinière la, on pwogram griyen dan. E w ap ri anpil jiskaske souf ou koupe. Gaëlle, m vin la pou m ka envite w. Kounye a, sa se yon lòt estrateji w itilize la pou vin gonfle lestomak mwen ba manti toujou? Oh non! Gaëlle, se Jesifra an pèsòn wi ki mande m pou m envite w nan pwogram nan. De grenn je sa yo byen wouj. Ou wè yo ka gobe manti sa w anvi bay la la? Ou pa kwè? Ebyen ok, m ap rele l, m ap. L ap sone. Ou pa bezwen enkyete w, l ap retounen m apèl la talè konsa. Men l ap sone, Gaëlle, kisa pou m reponn li? Di l wi. GG Frafra, mon ami, Gaëlle dakò. N ap la 6 novanm. Ale. Bizou bebe. Ou bliye flè a wi cheri. Mesye, misyon akonpli! Te byen jere w tou. Bon bagay. Gaëlle pral nan pwogram nan ansanm avèk mwen. 100 goud w ap pran nan men misye oh. Oh, e vre? Kòb la monte. Kòman sa kòb la monte a? Ou fè nou rele l, ou fè n bay vwa Jesifwa, di w ap mennen Gaëlle nan pwogram. Epoutan w p ap menm mennen l nan pwogram nan tou. 500 goud ou, oubyen m al di Gaëlle sa. Wi, men Gaëlle, zen pete. E ou k te mal jere l wi frè m. Vwala! Ale anba.